cheri, kote w prale a malèt sa, bebe? Men bebe, ou pa ka kite kay la konsa, cheri. Nou marye ansanm, e mwen menm, e mwen menm, kote w ap kite m? M ap kite w nan kay la. Kòman sa, bebe? Men nou marye, bebe, nou gen yon vi ansanm. Ou pa ka leve kite kay la konsa. Ok, cheri, malgre m pa konnen sa w ap di m nan, m pa konprann sa k ap fèt la, mwen prè pou m mande w padon pou tout, bebe. Mwen pa konnen poukisa ou leve kite kay la, cheri. Ou konnen pou ki rezon? Eva? Oh oh hey. Nèt wi gad on bagay ou tankou yon moun ki te malad plizyè jou wi gad on istwa. Ou oblije Ana pitit m gen pwoblèm Ana lèm di w sa m pa konn sa pou m fè ankò. Ebyen rakonte m bon m on ti bout non. Mari m gen 15 jou wi depi l kite kay la m pa janm pran nouvèl li non. Kòman 15 jou a? Li bloke m sou telefòn li di m bliye l ah tèt chaje. Jan relasyon sa tap byen mache tout moun nan katye a son egzanp nou te ye pou katye a wi kisak pase konsa rakonte m. Pitit jan w tande l la mwen m pa ka ba w esplikasyon paske anvan nan jodi anvan l vini Reginald vin lakay la epi l pral ansanm avè m. Reginald! Reginald, ki Reginald? Reginald kouzen! Reginald ou di m la? Jan w tande l la. Ki Reginald? E pa Reginald offisyèl? Reginald kouzen mari m nan. Depi lè Reginald sot, depi lè Avan yè, avan yè, tann, tann, avan yè, m kontre Reginald avèk mari w la. Sa w di m la? Reginald offisyèl. Ou wè mwen menm? Sa m gen pou m fè l la, li pa li poko konnen l. Li poko konnen l. Sa m gen pou m fè Reginald Officiel. Sa Reginald Officiel fè m? Non Ana, sa pa ka pase konsa. Non, sa pa ka pase. Leve sou kabann nan. Mwen menm, mwen vag di w sa, m pral nan bouda Reginald. Pati, pati yo kokobe. Li pa bon? Koupe, koupe. M se pou touye kokobe. Mwen menm F ta di w sa. Reginald se pou m vin la wi. Oh, m pa konprann non. Ou jis antre lakay mwen ou pa menm frape menm fò ta di nan salon lakay ou ap antre. Fè m konprann ou non. Sa wap di m nan pa enterese m. Paske m aprann ou se yon fèzè, yon papa landjèz, yon estomak glisoye. Oh. Daprè tout analiz ke m fè, pa gen lòt moun ke ou menm k al pote landjèz bay mari m. Talè, talè, talè. Ou wè baz sa ou vle baze a, se yon baz akizasyon li ye. E m panse ou pa gen kòb nan pòch ou pou peye akizasyon sa. Sa vle di w ap akize m? W ap akize m? Reginald, m pa nan pale anpil avè w. M ba w jodi a, kòm dènye jou pou w al kote mari m, pou w al demanti tout sa w te di l yo. Sinon mwen menm Èva k di w sa, m ap fè dlo benyen kò w. Wa di m te touye kokobe. Mwen menm Èv ta k di w sa. Sa manzè vin fè la? M pa konprann non. Sanble kouzen m nan kite avè l vrèman. Hee! Mwen nan cho. Oh!